Ann nou li an kreyòl. Li di kisa? Travay di. Hard work. Fè ou kisa? Makes you. Èske se pwen k fè moun gran nèg? Is it evil? Èske se vòlò k fè moun gran nèg? Is it robbery that makes you a Èske se touye moun ki fè moun gran nèg? Is it murdering that makes you Selon Labib, kisa Labib di k fè moun gran nèg? What does it make you? Travay di. Hard work. Labib di travay di. Says hard working Fè moun gran nèg. makes you rich. Men l di kisa? But he says, Parese. But laziness, Men parès. But laziness Fè w rete makes you stay ak moun. with people. Parès. Laziness Fè w rete ak moun. makes you stay with people. Donk, Labib di youn nan premye bagay ki fè moun pòv. The Bible says one of the things that make the poor Se lè w parese. people poor is when you're lazy. Lè w parese. When you're lazy, Lè w pa renmen travay. When you don't like to work, Si w pa renmen travay, if you don't like to work, ou p ap janm ka anwo. You will never be above. Se anba w ap ye. You'll always be beneath. Sa vle di nan panse w. That means in your mind, Si w vle brize if you want to break povrete poverty nan panse w, in your mind, fò w detèmine you have to determine nan panse w in your mind ke w ap travay di. that you will work hard. Ou dakò travay. That you're willing to work hard. Ou dakò travay. You agree to work hard. E m ta renmen w konnen ke And I'd like you to know that travay, that work, li pa nesesè it is not necessary ke yon moun kreye l pou ou. that somebody creates it for you. Si yon moun pa kreye travay pou ou, If somebody does not create a job for you, kreye pwòp travay. Create your own job. Si yon moun pa kreye travay pou ou, kreye pwòp travay. Create your own job. Chache yon bagay ou fè. Find something to do. Chache yon bezwen ki genyen. Find a need to meet. Epi konble l.